Non pa m se Albert Telor François. Sa fè kèk tan ke m ap travay nan yon sèvis datansyon entegral ak pasyan VIH sida. Jodi a mwen gen kiryozite pou ke mwen poze w yon kesyon ke m twouve ki trè enpòtan. Èske w konnen kondisyon sewolojik ou? Sa se yon kesyon ke m abitye poze zanmi, fanmi, kanmarad. Yo prèske toujou ban m menm repons la. Sa pa enterese m pou ke mwen konn kondisyon sewolojik mwen. Mwen reflechi anpil fwa pou di, èske an reyalite se paske sa pa enterese yo pou ke yo konnen kondisyon sewolojik yo, oubyen se paske yo pè resevwa kondisyon pozitif la? Ou konnen ke kondisyon sewolojik ou li kapab negatif, konsa tou li kapab pozitif. E devan chak repons sa yo, gen yon atitid ke nou chak, nou menm, nou afiche. Yon rezilta ki negatif, se sa ke nou tout nou ap tann. Lè ke nou fè yon tès, nou ap tann ke psikològ la remèt nou rezilta a pou l di nou ke tès ou a li negatif. Sa vle di ke yo pa jwenn antikò VIH la nan san w. Men sepandan, se pa tout fwa rezilta sa toujou negatif. Anpil fwa li pozitif tou. Lefèt ke nou tout nou pè resevwa yon rezilta ki pozitif, sa se youn nan rezon tou ki fè ke nou pè pou ke nou chèche konnen kondisyon sewolojik nou. Tandi ke nou pa rive konprann ke si ke nou rive konnen kondisyon sewolojik nou, kit li negatif, kit li pozitif, li gen anpil avantaj ke li pral ban nou. Si li negatif, li ap pèmèt ke nou kontinye konsève e afiche menm atitid ke nou te genyen oparavan an, kontinye sou menm wout la, kontinye pwoteje tèt nou, konsa nou kapab kontinye viv e kontinye genyen menm rezilta negatif la. Konsa tou, gen yon rezilta ki pozitif, se posibilite pou ke w chèche rezoud sitiyasyon w pi bonè. Nan lang kreyòl la nou toujou di, pi bonè se granm maten. Sa vle di, pi bonè ke w konnen si ke w gen yon rezilta swa negatif, swa pozitif, se pi bon li bon pou ou pou ke ou chèche solisyon avèk sitiyasyon sewolojik pozitif ou. Si ke ou ta renmen gen plis detay sou kondisyon sewolojik ou, si ke ou ta renmen gen plis detay sou zafè VIH ak sida, mwen envite w klike sou ti klòch ki anba videyo a. Konsa, pwochen videyo ke m pral pibliye yo, ou ap rive jwenn yo otomatikman. E si toutfwa ou ta renmen konnen plis sou zafè VIH ak sida, ou kab klike sou like ki anba videyo a, konsa w ap ankouraje m pou ke mwen ka pibliye plis videyo pou bay plis enfòmasyon sou kesyon VIH ak sida. Mèsi.